Ki kreyòl sa w ap pale m la? Cheri, ti fè 23. Ah, cheri. M pa di se an Frans m ap viv. Cheri, se nyaj k ap tonbe kote m ye a wi. Ah, kreyòl, kreyòl sa toujou fè m mal, cheri. Ti fe, antouka cheri, m anvi manje w. Cheri, tout sa w vle, m ap manje. Ay! Sa ki la ou ap pale menm? Wi, wi, e kote w ye a la l ap fè nyaj. Gad, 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 gad jan l fè klète la, ou gade. On solèy k ap boule moun la fè. Ki bò e James? An Frans, sa ki la? Gad, gad. Bon, m kwè di w pa pale kreyòl. M kwè di w pa pale kreyòl. E sa m ye la, bon w pa pale kreyòl w ap di sa m ye la? W ap fè fanm lan kenbe m. M ap fè fanm nan kenbe w. Bon, James, kote w jwenn jan de fransè sa yo w ap bay fanm sa la? Papa m se yon fransè wi. Men kaka. Hey!